kounye a. So, oh, so far so good, eh? How's everybody doing? Se Harry, sa k ap fèt? Tout baz mwen yo, tout zanmi m yo. Kòman tout moun ye? How's everybody doing? So far so good. Se Harry ankò. So I hope so far so good. Nou just live now, just going to be very short. Kòm nou toujou konnen, nou toujou ansanm. Toujou gen kèk bon bagay ke m pote pou nou. Se kèlkeswa kote ou ye, swa kèlkeswa kote ou ye nan mond la, m ap di w bonjou, bonswa. So how's everybody doing? Jodi a nou jis pral pale short about de kredi. Kisa w sipoze fè pou w kapab kenbe kredi w. Premyèman, pou w kapab kenbe kredi w byen. Also, kisa ou sipoze konnen pou w kapab gen yon bon kredi. Nou konnen nou toujou pale de kredi, nou pale de stock market, everything. So, jodi a nou gen lontan nou pa pale de kredi a. So, an moun nou pral pale de kredi, kisa ou sipoze konnen. I'm just share, epi m pral montre w kisa ou sipoze fè an mo pou w kapab gen yon bon kredi. So, pa bliye se Harry. So, nou la pou nou pale de kredi. Nou ranje kredi, nou fikse kredi moun tou. So, si w gen pwoblèm kredi, jwenn avèk nou. Klike nan link anba, nou gen klas ke nou ofri tou. Kòman pou w kapab ranje kredi w pèsonèlman ou menm, san w pa bezwen bay moun ranje kredi pou ou. So, nou montre w tout sa yo step by step. And also, nan klas ke nou ofri nan, nou kapab di nan stock market, kòman ke ou kapab fè pwofi. Nou montre w kòman pou trade, kòman pou envesti lajan, step by step, kisa w sipoze fè. Kapab, kòman w rele sa yo, pou kapab fè kòb nan market la. Paske w konnen ke tout bagay se step by step, pa gen anyen ki fèt one time. So you have to learn, you have to be trained, so you have to be trained too. So ou kapab gen konnen kisa pou fè, kòman pou kapab gen ni bon kredi, ni kòman pou kapab trade nan market la. Nou montre tout sa, nou montre tout teknik pou analiz yo. Kòm nou toujou di, klike nan link anba a, link nou mete pou klas yo, gen anpil moun ki pran klas yo deja. Se klas yo very men mache. Ou kapab klike ladan yo. Men pandan se tan, nou toujou pote kèk bon bagay pou nou. Nou toujou renmen ede, renmen pataje. An de mo, se konsa. Nou toujou pataje avèk tout moun yo sa nou konnen. Epi pou nou kapab konnen, se sa enpòtan. So, pa bliye ke kredi se yon bagay ki enpòtan, kòm m toujou di nou. Pito ke ou menm, m toujou di sa, ou pa gen cash, men kredi, sitou Ozetazini, nan peyi ke w ye kounye la. E lòske ou genyen, m te kapab di ou genyen bon kredi, li ede w. Li ede w premyèman achte kèlkeswa sa w ta renmen achte, kèlkeswa sa w bezwen. E an yon mo, also li ede w a save money, pou w kapab save cash. Si w gen cash ou kapab save li pou fè yon lòt bagay, ou itilize kredi w. E also, yon lòt fason ke l fè pou ou ankò, non plis ou ka save money avèk cash ou, lè w gen cash ou pa byen depanse tout cash ou, men also gen yon lòt bagay ke l fè pou ou, li fè nan yon lòt sans ke also lè w aplike pou yon kredi, ou jwenn good rate, yo ba w bon rate, yo ba w avèk bon rate. Kote ke, paske ou gen bon kredi, paske ou gen bon score, ou pa peye menm rate avèk tout moun. Pa egzanp, yon moun, pa egzanp, si kredi pa m pa bon, pa egzanp, kredi pa m 400, avèk ou menm kredi w 700, rate ke m ap genyen an pa li w ap genyen. Sa vle di ke rate pa w la, pousantaj y ap ba ou a, enterè y ap chaje w la, pi bon ke enterè pa m nan. Sa fè ke li toujou pi bon pou w gen yon bon kredi. Epi ke pa bliye, kòm m toujou pran egzanp sa, olye w antre nan yon dealer pou w al achte yon machin, epi lè w rive nan dealer sa pou w achte machin sa, ni mwen ni ou menm, n ap achte menm machin, menm mak, menm pri. Men, pri ke y ap ba ou l la, oubyen pri ke y ap fè w peye pa mwa, se pa li y ap fè m peye. Si kredi m 400, pa w la 700, menm machin sa ke w achte a, ni mwen ni ou menm, ou degwa peye l sèlman 200, 300 dola pa mwa, degwa yon bèl Tesla, yon bèl Range Rover, yon bèl machin, 300, 400, 500 dola. Epi mwen menm, paske kredi score mwen, kredi m pa bon, Ou dwa fè m peye nenpòt 900, 800 dola pa mwa, tandis ke ou menm w ap peye sèlman 300, epi l ap koute w pi bon. Epi sa ki bon ankò, kèlkeswa sa ke w bezwen nan moman an, ou pa gen cash, ou bezwen achte yon bagay, ou ka antre nan nenpòt store, nan nenpòt bagay, ou aplike, ou ka aplike pou nenpòt credit card, epi ou genyen l imedyatman. Tandis ke mwen menm ki pa gen pou kredi a, si m aplike l, m ka pa jwenn li. Ou menm, nan moman an, kote ke ou bezwen kòb, ou kapab jwenn kredi a nan moman an. Kèlkeswa bagay. So, li toujou enpòtan pou kenbe kredi w enpòtan, li toujou enpòtan pou kenbe kredi w bon. E also, li toujou enpòtan pou konnen sa ki nan kredi w. Paske kredi a, is very important. So, therefore, you need to know. So, si w bezwen ranje kredi w, I do that. And also, mwen teach you step by step how to fix your credit. So, therefore, ou ka konnen sa. Nou pa prete anpil, nou konnen nou pa janm vini tèlman rete paske nou so busy. But, jodi a nou just pral pale briyèvman paske m gen lontan m pa pale de kredi, nou fè lòt bagay, but nou pa pale de kredi. Jodi a, nou gen kèk zanmi, anpil moun ki mande nou enfòmasyon de kredi ke nou gen lontan nou pa pale. Now, fix your credit. Credit score range. Premyèman, sa w bezwen konnen, ki range credit score yo ye. Sa w bezwen konnen. Kòman yo kalkile yo. Kòm pou street pou la, FICO, ou menm te ka di FICO Credit Range yo, se konsa yo ye. Yon moun ki gen yon poor credit, poor credit, sa vle di ke kredi pa bon ditou, se between 300 a 579. So therefore, si ou gen yon kredi de 300 a 579, li pa bon. Se yon kredi score ki vrèman, vrèman, vrèman pòv, pòv, ki pa bon, ki trè mal. So, si toutfwa ou ta konnen kredi w nan score sa, nan range sa, konnen nan moman an, kredi w li pa bon. So, therefore, kredi w bezwen fikse, bezwen tcheke. E pa bliye ke ou bezwen toujou tcheke kredi w. Kòm m toujou di, gen twa kredi biwo. Gen Experian nan, gen TransUnion, epi gen Equifax. So, therefore, twa kredi biwo sa yo, ou bezwen konnen ki sa ki ladan yo. Kòm m toujou di w deja, ou kapab tcheke Experian, ou wè kredi score bon number. Tandis ke ou al tcheke Experian, TransUnion oubyen Equifax, kredi yo diferan. Paske ou bezwen tcheke tou le twa. E pa bliye also ke lòske w al nan dealer, ou al nenpòt kote w al aplike pou yon bagay, yo chak gen yon biwo ke yo sèvi. Dwa gen sèvi avèk Equifax, gen dwa sèvi avèk Experian. Or, gen tou dwa sèvi avèk TransUnion. So, sa fè ke kredi score sipoze bon nan tou le twa kredi sa yo, ki is very important. So, si w tcheke sa, fò w tcheke lòt la. Now, range credit score yo, FICO, tcheke yo, no, these are like that. So, 300 a 579, so, se yon poor credit. Yon moun ki gen fair credit, yon fair ki pa ni poor, ni bad bad, ni good tou, se between 580 a 669. So, si w wè kredi w, tcheke kredi w score, ou wè se 580 a 669, sètadi ke kredi w li fair, li pasab. Men toujou, y ap ba w yon rate, men rate ou pa menm jan avèk rate moun ki poor la. L ap yon ti jan pi pasab, men l pa pi wo tou. L ap pi bon tou. L pa pi ba. Sètadi ke 580, 669, kredi w pasab. Sa yo rele pasab, kòm m te ka di yon C, petèt ou bezwen travay li pou l kapab pi bon. Yon range kredi ki 670 a 739, se yon good credit. So, si w nan sans sa, ou gen yon good credit. So, rate ou, lè w al aplike pou yon bagay, l ap pi bon ke yon moun ki poor avèk yon moun ki fair. So, therefore, kredi score ou, 670, 739, li bon. Men l kapab toujou pi bon toujou. Ou kapab gen pi bon rate lè w aplike. Yon range between 740 a 799, se yon very good. So, si w nan between 740 a 799, sa di kredi w bon. Li pa bon, li very good. So, range ou, or rate ke y ap ba ou si w al aplike pou bagay la, pi bon toujou, pi bon, pi bon toujou ke moun ki nan good la, ni moun ki fair la, ni moun ki poor la. So, kredi ou bon. Vrèman bon. So, sa w ka fè nan moman sa, se kredi ou nan range sa, se keep li. Kenbe l, toujou bat pou tcheke tout afè w, toujou kontinye pou l rete very good, e si w kapab pouse l toujou pi wo, pou mete l ekselan, do it. Paske ekselan se 800 de plis. So, si kredi ou 800 de plis, ou ekselan. So, tout sa w ap jwenn, w ap jwenn fast, lè w aplike, e non plis w ap aplike, w ap jwenn yo fast, epi w ap gen pi best rate ki gen. So, ou wè yo, se toujou make sure tcheke kredi ou, ou make sure ke range ke kredi ou ye a, ou kapab konnen nan range sa, kredi ou bon anpil. Range pa w la, se 300. M te kapab di 300 a 579. Epi 580, 669, se yon fair. 670 a 739, se yon good credit. And then 740 a 799, se yon very good credit. Epi ekselan, se 800 plis. Yon lòt bagay m vle montre ankò, se kòman yo kalkile yo. Pafwa ou wè anpil bagay nan kredi ou, ou pa konn kòman, ki pousantaj, kòman yo kalkile yo. How your credit score has been calculated. Now, credit score li kalkile pa senk kategori bagay sa yo. Lè w wè yo. Senk kategori bagay sa yo trè enpòtan. Sa fè w bezwen make sure lè w ap tire kredi ou, ou tcheke senk kategori sa yo nan kredi report ou. Pou wè si yo byen balanse. Premyèman, payment history ou, we call that payment history, se 35% li ye. Se li ki pi plis la. Sa fè ke m toujou di ke lè w peye kredi ou byen, li bon. Always make sure that you pay your credit card on time. So whenever you pay it on time, always good for you. Paske payment history a, se li ki tout bagay, li se 35% li ye. Pi wo. Tout otan w peye on time, always. Paske lè y ap gade pou yo ba w score yo, oubyen lè w al aplike pou yon kredi, yo gade, yo tcheke your payment history. So, tout istwa, tout peman w fè pandan 1 an, pandan 2 zan, pandan 3 zan, nan kredi kat ou genyen yo, oubyen nan loan ou genyen yo, oubyen nan kèlkeswa sa w genyen an, payment history. Depi w te gentan gen yon late payment sèlman, they will report it because it will be calculated as a late payment. So, sa fè ke toujou make sure ke ou peye on time. So, payment history a, se 35% li kalkile in overall. So, pou yo wè kòman ou ka vin gon credit score. In overall, yo kalkile tout sa yo, senk eleman sa yo, yo kalkile yo, pou yo kapab ba yo yon score. So, kòman credit report ou kalkile, se yo kalkile pa senk eleman sa yo. Premyèman, yo kalkile pa payment history ou, kote ke se 35% li ye. So, sa fè ke make sure toujou peye byen. Dezyèm lòt bagay ki nivo ki pi wo, se amount you owe, 30%, ki vrèman enpòtan. Amount you owe, se 30% ke li ye. Sa vle di ke 30% an, se sa w owe. Sa vle di ke si w gon balans nan yon kredi kat ki se, m te kapab di, pa egzanp, kredi kat ou, yo ba ou 1000 dola, jan w wè m toujou di la, pa itilize plis ke 30%. Toujou pa kouri itilize tout 1000 dola a, ni pa al itilize 900 dola nan 1000 dola. Pa itilize 800 dola, pa itilize, toujou itilize at least 300 dola sèlman. Ou itilize 30% ladan. So, sa vle di ke se 30% yo kalkile in overall nan kredi pou vin ba ou yon kredi score. So, pa egzanp, ou wè kèlke moun, lè yo gen yon kredi kat, yo devore kredi kat la oubyen yo achte anpil sou li. Epi, gon lòt bagay ou fè, lè w peye tou, pa kouri al itilize l. Nan sans ke, paske gon dat, apre 2, 3 jou, pou dat la moute. So, sa vle di ke kredi score ou, li kalkile pa 30% of what you owe. Paske yo kalkile, m te kapab di sa, balans ki lou nan kredi ou. Si pa egzanp, ou gen anpil bagay, yo rele sa yo, m te kapab di chaj ki sou kredi ou, chaj kredi kat. Pa egzanp, si ou gen 3, 4 kredi kat, ak ou gen anpil balans ki wo ladan yo. Pa egzanp, yo te ba w nan kredi sa, nan kredi kat Bank America sa, yo ba w 1000 dola, ou itilize 800. Nan Wells Fargo sa, yo ba w 1000 dola, ou itilize 800. Nan Chase Bank sa, yo ba w 1000 dola ou itilize 800, sa vle di ke balans ou vin lou. Ou itilize plis ke 30%. Ou pa sipoze itilize plis ke 30% nan balans ou. So, yo kalkile balans yo own. Sa vin fè 30% nan credit score. Alò, credit report yo kalkile. Twazyèm lòt bagay yo kalkile, eleman se length of your credit history, which is 15%. Sa ki bay overall credit report ou, ki vin bay a credit score, 15% credit story. Yo gade tout istwa kredi ou, depi konbyen tan ou gen kredi a. Depi length la vle di long. The longer you have it. Si w te gen credit card yo, swa ou te gen credit card depi lontan, ou fèk gen, the long, sa vle m toujou di w, the longer you have your credit, the better it's for you. Pa janm close credit card ou yo, menm si w te peye yo off. Paske the longer yo rete sou kredi ou, better it's for you. So therefore, si credit card la ou gen, te gen, credit card ou gen depi lontan ki pi bon yo, li on ti jan pi bon pou ou, paske ou peye yo off, ou kite yo open, yo kalkile istwa sa yo, sa fè kredi ou monte. Katriyèm bagay, se 10% of credit mix. Wè, an vè la, credit mix la, sa vle di ke, m toujou di w, ou pa oblije gen twa credit card nan sèl kalite. Ou ka gen yon credit card nòmal, ou ka gen yon credit card store one, ou ka gen yon lòt credit card furniture, ou gen yon credit card, ou gen yon loan. Yo gade mix yo. Ou ka gen yon kredi nan chak bagay. Ou ka gen twa, kat kredi, pa vle plis, men yon kredi nan chak bagay. Ou pa bezwen gen kat credit card yon sèl kalite, ou gen yo, sa yo rele mix, yon credit card nan bank, yon credit card nan store, yon credit card, pa egzanp, nan furniture, ou gen yon lòt kredi nan lòt bagay, ou gen yon loan. So, sa yo rele mix. So, mix sa bon, se 10% yo kalkile in overall ki pou fè kredi ou score monte, pou vin ba w credit score. Dènye bagay, se new credit, which is 10% of your new credit. Si w se yon moun ki pran nouvo kredi, yo gade new credit. New credit, meaning very good. Men m fè yon ti kanpe revèy sa, paske m toujou mete yon alarm, paske m toujou busy. Li pa fè m konnen midi, let me just stop it. So, every there. Yes. M toujou mete revèy mwen sou lè, sa vle di ke a midi, lè nou fè priyè, epi also, pou nou kontwole lè yo, paske we are so busy now. 10% se new credit. Kredi yo, nouvo kredi ke w ap pran. Sa vle di ke si w pa bezwen credit card, ou pa pran, ou pa kouri ap aplike pou credit card all the time. Se 10% de new credit. Or inquire, tout sa yo, paske gen sa ki rele, pa bliye m te pale nou de sa ki rele inquire. Inquire se new credit ke w ap aplike. Gen sa ki rele hard inquire, and gen sa ki rele soft inquire. So, hard inquire, se lè w aplike pou credit card, se la fè efè. Se sa, li pran pwen sou credit score ou. Li pran pwen sou ou, paske depi ou wè se yon kote w al aplike pou kredi oubyen ap mande w pou kredi pou aplike, always ask them, is it gonna be a hard inquiry or is it soft inquiry? Oubyen mande yo si l ap fè efè sou credit score. Si l ap fè efè sou credit report ou, si w pa bezwen, don't apply for it, because we call that hard inquiry. If it's something like a soft inquiry, it's okay if you want to apply. But if you don't, don't even try. Soft inquiry pa menm jan avèk hard inquiry. So soft inquiry, se just yon bagay ki soft, ki, it's not gonna have effect on you. But hard inquiry will have effect on you. So if you don't need it, do not apply. Now, di sa, se sa m di w an jeneral, se senk potansyèl sa yo, senk eleman sa yo ki kalkile an jeneral nan credit report ou, ki vin ba ou yon score. Lè w wè moun nan di w li gen score, jan n t ap kalkile talè a nan score range yo, lè n t ap ba ou poor score 300 679, fair score 680 669, good score 670 739, very good score 740 799, epi excellent score 800 de plis. Se sa yo ki vin bay, se bagay sa yo ki kalkile ki vin bay score sa yo. Sa vle di ke sa yo enpòtan pou jere yo. Jere peman sou, kòman w peye byen, li kalkile a 35, li kalkile plis ke tout sa yo, jan w peye chak mwa, sa vle di ke tout tan w ap peye pi byen, it's getting higher. So 30% se sa ou owe, balans ke w gen, pa itilize twòp balans, menm si credit card la ou di, ou, yo ban m anpil credit card, yo ban m anpil balans, anpil kòb sou credit card la, pa kouri itilize anpil, itilize 30%. 15% nou wè se credit score yo. Tan ou te genyen, pi longè ou gen kredi a, pi bon, sa vle di ke lè w gen kredi pi lontan, pi bon pou ou. 10% se mix tout kredi ke ou genyen yo, yo melanje yo, store, credit card, loan, et cetera. Epi new credit, se sa ki rele lè w aplike pou credit card, new inquiry can be like a soft inquiry oubyen li kapab di yon hard inquiry. So, si w pa bezwen credit card, don't do it. Now, last thing I'm gonna show you before nou separe, se what need to be done to get a good credit score. Have you already know? So, m pale de sa avèk nou deja. We already been spoke about that. So, we know about it. We have been spoken about it. So, therefore, what you need to do in order to get a good credit, so, sa w bezwen fè, ou bezwen fè kat bagay sa yo ki so esansyèl. Ou bezwen first thing, pay your bill on time, ki se credit history, menm sa nou t ap pale talè a, your credit history. So, konnen ke ou sipoze peye, kalkile a 35%, ou pay your bill on time. Set up automatic payment. Pay more than your minimum payment due. Dezyèm bagay, si balance ou se 30 dola chak mwa pou peye, pay 40, pay 50, pay 100, pay more. The more you pay, the better it's for you. Katriyèm bagay, se don't use your minimum payment immediately. So, lè w fin peye, pa kouri itilize yo. Paske, pa lontan, paske apre ou fin peye l, m kwè gen yon nonb de tan pou l kalkile l. So, don't use it right away. Give him some time. Si w use it right away, se konkou l ap vin fè efè, li p ap parèt kòm yon payment nan sans. Dènye bagay la, se don't use more than 30%. We have already told about it. So, don't use more than 30%. Pa use plis ke 30%. Se sa ki vin fè ke ou kapab genyen balance sou ke jan n t ap pale talè a. Your balance free, tout sa yo. Of your balance or your available balance. So, therefore, nan available, si w gon credit card 1000, 2000 dola, pa use more than 30% ladan. Epi, pa kraze tout 2000 dola, paske sa fè efè sou ou. Toujou kite balance. So, my friend, ou menm k ap gade m la, kote w te ye, m salye w, tout friend, tout zanmi. Share. Share avèk zanmi w ki bezwen konnen bon score, bon bagay sou kredi. Share page sa, ba yo. Share, m te kapab di, videyo sa, pou yo va konnen kòman pou yo fikse kredi yo, kòman pou yo fè, kisa pou yo fè pou gen yon bon kredi, ki enfòmasyon yo bezwen. So, se te konsa. So, pa bliye, nou p ap kenbe w twòp. Share page la. Nou just fè sa, nou fè live pou ou. Nou gen lontan nou pa pale. So, se sa nou te pote pou ou jodi a. Kòman pou w kapab gen yon bon kredi. Pa bliye. Nou ofri klas tou. Nou ba w lèt yo, nou montre w step by step kisa pou fè pou fikse kredi ou, e nou share lèt yo ba ou kòman pou send letter. And also, ou menm ki bezwen pran klas, how to trade in the stock market. Everything is there. Nou ba ou klas yo. Klik ladan yo. Klik nan link yo. Met link yo anba pou ou. Klik like. So my friend, it was a pleasure. Se te Harry. Pa bliye. We need to talk more. So, see you. Bye bye. Take care. Gonna keep touch. Love you. Pa bliye. My friend. Wherever you are now. Nou la. Se Harry. Nou gon ti tan. Nou gon ti tan nou fon ti pale. Paske nou gen lontan nou pa pale. Always good to be together. Sa nou gen nou menm tou, just pataje, whatever. Because it is very, very important. All right, my friend. Kenbe la, pa bliye. If you have questions, so give comment. Let me know. Put your comment down there. Because se konsa nou kapab kenbe in touch. All right. Bye-bye, my friend. We got to see. We got to see. We got to go. Now, take care. Enjoy your time. Se te Harry. Salut. Ciao, ciao. Bye-bye.